Move nouvèl pou peyi Dayiti. Eric Jean Baptiste, Pè Etènèl Loto, mouri anba bal bandi ayè vandredi rive nan samdi. Li mouri avèk tout yon sekirite li. Zak sa a pase nan Laboul kote li ta pral antre lakay li Talas. Mes amours, nou konnen tout sitiyasyon k ap pase nan peyi Dayiti. Bonjour, bonsoir mes amours, se toujou plezi pou mwen pou m kapab salye chak grenn moun an patikilye ki toujou abone, ki toujou kòmante, ki toujou like videyo mwen yo, un grand merci. Tris nouvèl ki arive jwenn nou mes amours, m panse anpil nan nou menm konnen Eric Jean Baptiste, tou sa gen 1 an ou 2 zan kote ke yo te fè yon oto kidnapin sou yon pitit gason li, sa te fè anpil pale anpil sou rezo yo kote bandi te manke kidnape youn nan pitit li yo. Men sa ka rive mete dlo nan je anpil moun, anpil moun nan peyi Dayiti espesyalman moun ki ap travay avè l, paske li e bòlèt li fè. Li gen plizyè bòlèt nan prèske nan chak kwen peyi Dayiti, kote li mete anpil jèn ap travay. Men yè vandredi an, dan la sware, bandi li menm yo te sible li anba zam kote ke li t ap antre lakay li ansanm avèk sekirite l. Li, pandan ke li pran bal la, li pa menm gentan rive lopital, li mouri sou le chan. Nou konnen peyi Dayiti pa epanye kèlkeswa moun nan. Fanm ansent, timoun, elèv lekòl, kèlkeswa moun nan, bandi pa gen pitye pou jan de moun sa yo ankò mèzamou. Lontan, lè bandi te konn ap fè yon bagay, yo te konn ap kontwole moun ki gen lajan. Men kounye a, yo pa nan bagay sa, se sa k vini yo pran. Se vini pou pa vini. Kèlkeswa pye w te blanch, kèlkeswa w te gen lajan ou pa t gen lajan, se vini pou pa vini pou yo pa pran l. Men kote ke yo ka kidnape yon moun, mwen menm m pa janm renmen kontan lè yo touye yon moun. Imajine w, mesye sa ki rele Eric Jean Baptiste la, li gen plizyè bòlèt. Plizyè bòlèt sa yo, e pa yon grenn moun, e pa de grenn moun k ap travay ladan. Konprann? Genyen, se pote yo pral pote bòlèt ale nan lòt komin, gen moun anndan, se fich y ap fè, genyen menm, ou konprann. Sètadi se pa yon moun, e pa de grenn moun mesye sa bay travay. Imajine w, li arive mouri. Èske ou panse bagay sa yo pral fonksyone jan yo te konn fonksyone a? Anpil moun ta renmen fè yon aktivite nan peyi yo, men malerezman yo gentan konnen swa yo ka touye yo nan maji, swa yo ka trible yo anba bal. Men nou wè Eric Jean Baptiste la li menm ki se yon gwo potorigasyon nan peyi Dayiti, kote ke li mete anpil biznis sou pye, bay jèn travay ki arive mouri anba men bandi nan Laboul kote li t ap antre lakay li, Talas, ansanm avèk yon sekirite l. Men yo pa presize si sekirite a mouri, men yo plis baze sou Eric Jean Baptiste ki arive mouri yè swa, mes amours. Sa se mesye sa n ap gade la, se li menm ki Eric Jean Baptiste la. De menm tou, si w pa konnen l, ou kapab fè rechèch sou li pou w jwenn plis enfòmasyon de li menm. Sètadi m te jis pase pote ti enfòmasyon sa pou nou, pou nou fè konnen ke nou te gen yon moun nan mitan nou nan peyi Dayiti, yon potorik gason ki te konn ap ede anpil jèn ki rele Eric Jean Baptiste ki gen plizyè bank bòlèt nan peyi Dayiti, gen plizyè kote. Si w al fè rechèch sou Facebook, sou YouTube, Instagram, n ap jwenn anpil enfòmasyon de mesye sa ou menm ki pa t konnen l. Men, malerezman, li fè vwa l pou peyi san chapo, san ke e pa malad li malad, san ke se pa machin ki frape l. Nou konnen kiyès k ap dirije peyi sa, se yon valè bandi k ap dirije peyi a. Nou pa gen yon moun ki pou pale pou nou. Chak lè yon moun ta pale, se touye yo touye l. Paske nan peyi Dayiti, menm si w ta gen yon verite, ou oblije kache l, ou pa ka di. Nan moman ke ou al bay verite, y ap touye w. Konprann? Menm si w pa malad, menm si w pa soti nan lari, w ap di konsa, bon, m sot bay yon verite la, m p ap soti nan lari, menm anndan kay ou, yo ap antre, yo vin touye w. Imajine w, mesye a li menm, li te nan lari, l ap antre lakay li. Konprann? Se pandan l ap antre lakay li, bandi ak zam lage l atè, li pa menm rive lopital, mes amours. Sa mwen kapab di nou, ou menm ki nan peyi Dayiti, pran pasyans, e si w pa bezwen bagay tou, pa sòti, toujou veye lari a, ni anwo, ni anba, devan, dèyè, pou kapab konnen èske ou ka sòti ou non. Toujou pran nouvèl, mes amours. Malgre nou gen pwoblèm elektrisite, men toujou pran nouvèl avan ke ou sòti, anvan ke ou kite. lakay ou. Paske e jou w wè a ki konte. Ou gen dwa di, a bò sòti, e poutan se mouri w al mouri. Se te yon plezi pou mwen pou m kapab pataje enfòmasyon sa avèk nou.